Annou aprann anglè ak Vena sou venaviv.com. Monte sou sit lan www.venaviv.com. Nou pwale nan leson, sou tab leson an. N ape desann nan English Level 1. Nou pwale nan twazyèm leson, lesson number 3, ki pale de progressive tense. Menm jan nou fè nan lòt leson nou yo, nou pwal itilize fòmil subject, sijè. Nou pwal itilize le verbe être, be. Nou pwal itilize vèb lan li menm, vèb fòmèl lan ke n ap itilize avèk ing, ing, epi n ap itilize object. So, subject, verb, to be, ing, verb ing, object. An nou itilize yon egzanp. Nou pral pale, nou pral di, mwen ap manje yon sandwich. Sa se le présent du verbe progressive tense. Yon bagay ke w ap fè kounye an. Ou di, I am eating a sandwich. Sijè, mwen, I. Vèb être, la première personne du singulier ki vini ki ale ansanm avèk I lan, am. Nou itilize vèb manje ki se eat, men nou mete eating, paske se progressive tense, nou chanje vèb lan, nou pa mete eat sèlman, paske depi w di I am, fò ou di eating, fò vèb lan fini pa ing, eating, epi objè an, a sandwich. Le passé, pou itilize menm vèb progressive tense la, au passé, nou pral itilize fraz, Carl t ap bwè ji, le verbe boire. Carl, subject, was drinking, le passé du verbe être, se was, drinking, bwè, juice, objektif lan, juice. Carl was drinking juice yesterday. C'est le passé. Ankò, pou m reyafime nou de sa nou vle eksplike lan, le présent progressif, swa li eksplike yon bagay k ap fèt kounye an, oubyen yon bagay kontinyèl. Le passé itilize yon bagay ki te konn fèt, ki te fèt o pase, ki t ap kontinye fèt o pase, men li p ap rive ankò. So, nou itilize le verbe être, I am, you are, he is, epi tou nou mete vèb lan, epi nou ajoute ing, ing, nan finisman vèb lan. Se sa k fè nou di I am eating, he was drinking. Nou pa di I am eat. Sa se move anglè. I am eating. An nou eseye konjige vèb yo. Nou pral itilize le vèb manje au présent progressive tense. An anglè nou di I am eating, mwen ap manje. You are eating, ou ap manje. He is eating. We are eating. You are eating. They are eating. I am, you are, he is, we are, you are, they are. Nou gen de nan vèb être lan ki chanje, se I lan, lè w ap di mwen, ou di am, I am. Epi lè w ap itilize twazyèm pèsòn nan, he, she oubyen it, nou di he is. Le passé du verbe progressif maintenant, nou di I was. Nou pral itilize vèb bwè. I was drinking. Mwen t ap bwè. You were drinking. She was drinking. We were drinking. You were drinking. They were drinking. Mwen t ap bwè, ou t ap bwè, li t ap bwè. Nan passé du verbe être, nou gen de nan vèb yo ki diferan. Se I, lè w ap itilize la première personne du singulier, ou di I was. Apre twazyèm personne du singulier tou, ou di she oubyen he oubyen it was. Apre sa, tout lòt pèsòn yo nou di were. Li trè enpòtan paske moun fè erè sa souvan, yo toujou ap di, you know, we was oubyen they was. Nou pa di was. You were, we were, they were. were. Mentnan, ann nou itilize vèb fè manje. Nou pral itilize negatif fòm. Fòm negatif. Mwen p ap fè manje. I am not cooking. Sa ou mete li o prezan. Jodi a m p ap fè manje. I am not cooking today. You are not cooking. He is not cooking. We are not cooking. You are not cooking. They are not cooking. Nou ka itilize menm jan si n ap itilize o pase. Yè mwen pa t fè manje. I was not cooking yesterday. You were not cooking. He was not cooking. We were not cooking. You were not cooking. They were not cooking. Prezan, I am not. Pase, I was not. Mentnan, pou mande yon, pou poze yon kesyon, m itilize menm progressive tense lan, ou mete vèb èt lan anvan, apre ou mete sijè an, epi ou mete vèb lan. Am I talking? Èske m ap pale? Si m vle mande w, èske m ap pale avè w? Am I talking to you? Are you talking to me? Is he talking? Are we talking? Nou itilize menm jan an tou pou le passé. Was I talking to you? M t ap pale avè w yè? Yè, èske m t ap pale avè w? Was I talking? Were you talking? Was he talking? Sa se nan fòm kesyonè. Nou ankouraje w lè w al sou sit lan gade vokabilè yo, paske piske n ap montre kòman pou konjige vèb tense an anglè, de seri de fòm, nou osi bezwen ou konnen, ou familiye ansanm avèk vèb yo. So, nou gen yon gwoup vokabilè, words, nou ka etidye, tankou to eat, to drink, to drive, ki se kondwi, to do, à faire, to wear, mete, to watch, to cry, kriye, to stay. Nou osi gen de seri de fraz ke nou mete sou sit lan, dekwa pou w ka aprann pwononse, paske pwononsyasyon trè enpòtan lè w ap pale anglè, paske yon moun ka manke konprann tout sa w ap di, si w pa aprann pran san w pou w li, pou w ka pwononse mo yo. I am driving a car. Mwen ap kondwi yon machin. We were watching TV. Nou t ap gade televizyon. Ki kote w te ye? Where were you? We were watching TV. He is cooking rice. Li ap fè diri. L ap kuit diri. Ok? Nou osi gen de egzèsis ki sou sit lan.